M ka pèdi kèk zanmi ak sa m pral di la, men m ap di l kanmenm. Si yon fi ou te la avan nan lavi yon gason, li pase sou tèt ou, l al pran yon lòt fi, l marye avè l. Apre l fin marye avè l, li retounen vin jwenn ou. Li ba w pawòl. L ap di w se ou menm ki mete l nan pwoblèm sa a, se ou l te toujou renmen, se fòt ou si sa rive la. Li konvenk ou, e ou menm kòm fanm, ou kontinye avèk nèg sa pandan l toujou gen madanm li. Ou wè fanmi w, yo ta dwe nye w. Ou se yon wont pou fanmi sa. E ou wè nèg sa, li p ap janm gen respè pou ou, e l gen rezon. Li pran w kòm yon dezespere. M pa dakò non, men m ka konprann yon fi k ap batay pou kenbe yon nèg. Men yon fwa nèg sa ale devan lasosyete, l montre piblik la, l montre tout moun, men fi l chwazi kòm madanm li, men fi l chwazi pou lavi ki pa ou menm. Alòske w te la avan. Menm si w ta renmen nèg sa, lanmou sa se yon absè. Ke l mi, ke l rabi, ou pa gen lòt bagay pou w fè, se pou w peze l. Retire kalmason an. Lanmou pa dwe efase respè ak diyite w. M konnen w fache, men w mèt tou bloke m. Mwen menm tou m pa bezwen w kòm zanmi.